Hi Haitian Vanilla. Hi Shoray. Hi Nayo. Men mami tololo. Hey Nayo Dazzling. Princess Steffi. Ann fè yon ti pale timoun. Ann fè yon ti pale. M fatige anpil, m fatige anpil, anpil, anpil. Bonsoir tout le monde. M swete nou tout yon trè bòn ane 2021. M swete ke nou gen sante, lapè, lanmou, lajwa lakay nou. E sitou pou nou demaske tout jalouzi, egoyis, gwo venn lakay nou. Pou nou kite lanmou antre ane 2020 an pou bagay yo mache pou nou. Paske lè w egoyis, ou gen gwo venn, ou gen gwo kè, ou jalouz, ou konprann, ou pa ka bat bravo pou siksè moun, sa anpeche ke ou menm siksè antre lakay ou, sa anpeche ke ou menm ou fè siksè. So m swete ke nou retire tout vye mès sa yo lakay nou, vye jalouzi sa yo. Lane dènyè, pou nouvèl an, m te fè yon ti pale ansanm avèk nou, ane sa m di fòk mwen fè l ankò. E se toujou sou IG live mwen toujou fè l. So m swete nou retire jalouzi lakay nou. Lè nou wè yon moun ap fè siksè, sa pa deranje nou. Sa pa ban nou pwoblèm, sa pa anpeche nou. Paske siksè pa tout moun p ap janm menm jan avèk pa w. W ap fè siksè nan fason pa w. W ap fè siksè jan ke ou kapab. Ou p ap janm ka fè siksè jan ke yon lòt moun fè l. Ou ka fè l pi byen ke sa l fè a, men l p ap janm menm jan. Pa janm bat pou fè siksè menm jan avèk yon lòt moun. Pa rayi yon moun pou siksè l. Pa pè di Bondye mèsi pou siksè yon moun. Ok? Bat bravo lè moun fè siksè. Menm si w pa bat bravo piblikman. Bat bravo anndan chanm ou pandan w ap lapriyè. Di Jezi, mèsi pou entèl. E di l ak tout kè w. Mèsi pou entèl. Mèsi pou chanjman ke w pote nan lavi entèl. Mèsi pou siksè ke w mete nan lavi entèl. Mèsi pou pòt ke w ouvè nan lavi entèl. Mèsi pou li, Senyè. Men m vin devan w pou mwen. M vin devan w pou sesi. M vin devan w pou sela. Epi lè w ap priye tou, ban m ba w yon ti sekrè. Pa mande Bondye byen. Pa mande Bondye, fi sa si l pa sispann rele m. Pa mande Bondye byen materyèl lè w ap priye. Toujou mande Bondye sajès, lanmou, akseptans, imilite. Pa mande Bondye byen materyèl. Lè w mande Bondye byen materyèl, li pa bon. Li pa bon pou ou. Espirityèlman, li pa bon. Pa al devan Bondye pou di, Jezi, m bezwen yon machin, m bezwen yon kay. Pa priye pou bagay sa yo. Mande Bondye benediksyon. Machin vin ak benediksyon. Kay vin ak benediksyon. Èske w konprann sa m di w lan? Mande Bondye sajès. Mande Bondye konpreyansyon. Di Jezi, ouvè pòt ki fèmen yo pou mwen. Fèmen pòt ki ouvè ki pa sipoze ouvè. Ok? Mande l pou l fèmen pòt ki fèmen, ki ouvè, ki pa sipoze ouvè. Paske gen anpil pòt ki, nou toujou ap di Jezi ouvè pòt, ouvè pòt, ouvè pòt. E pa tout pòt ou bezwen ouvè. Se pa tout pòt ou bezwen. Se pa tout pòt ki ouvè k ap kapab itil ou. Se pa tout pòt ki ouvè, ki ouvè pou avantaj ou. Pa mande pòt ouvè sèlman. Di, Senyè, fèmen pòt ki ouvè, ki pa sipoze ouvè yo. Paske gen pòt ki ouvè sou la destriksyon. Gen pòt ki ouvè sou chemen jalouzi. Gen pòt ki ouvè sou chemen aksidan. Gen pòt ki ouvri sou chemen lanmò. Gen pòt ki ouvri sou chemen pòvrete. Gen pòt ki ouvri sou chemen lanmò. Tout sa k pa ta sipoze nan lavi w yo, gen pòt ki ouvè sou yo. So fò w mande Bondye pou l fèmen pòt ki ouvri, ki pa sipoze ouvri yo pou ou nan 2021 an. Mande l pou l ouvri pòt pou ou. Pòt de benediksyon, pòt damou, pòt dimilite, pòt de sajès, pòt de konpreyansyon, pòt dakseptans, pòt de jalouzi yo ki nan ou yo pou l fèmen yo pou ou. Paske anpil fwa jalouzi k nan ou an tèlman fò, tèlman pwisan, li anpeche w pwogrese, li anpeche w avanse. Paske w tèlman gon jalouzi, kè w nwa. Kè w nwa, jalouzi a fè w nwa. Li fè w pa ka wè pwogrese yon lòt moun. Si w pa ka wè pwogresyon yon lòt moun, kòman w pral fè wè pwogresyon pa w? Si zye w pa ouvè ase pou wè yon lòt moun k ap pwogrese, kòman w pral fè wè pou pwogresyon pa w? Si jalouzi k nan kè w la anpeche ke pou w wè ke moun sa travay, li merite lanmou, li merite sa k ap rive l la, li merite pòt k ap ouvri pou li yo, li merite pòt k ap fèmen pou li yo. Kòman w pral fè ou menm pou w aksepte pou pòt ouvè pou ou? Si chak lè w gade yon moun, ou gade l ak zye de jalouzi, zye de pa, ou pa gen tanperans pou li, ou pa gen akseptans pou li. Si chak fwa w gade yon moun, ou pa janm ba yon moun yon chans nan tèt ou, nan kè w, kòman ou menm yon moun pral fè ba w chans nan tèt pa l, nan kè pa l? Pa bliye, benediksyon se konsa l ap pase. Konsa l ap pase. Bondye p ap sote moun. Bondye p ap sote moun, sèl si w an emergency. Si w gen benediksyon emergency, syèl la gon emergency k flache pou ou. Paske syèl la gen limyè yo, aksidan yo, limyè yo k ap sonnen anlè. Wi, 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 alam yo. Si pa w la sonnen, wi, l ap rive sou ou. Anvan, ok? Men se konsa benediksyon an prale. Fò n aprann kontan pou lòt moun. An 2021, aprann konnen se ou k kenbe tèt ou kote l ye a. An 2021, aprann konnen se ou menm ki bloke tèt ou. An 2021, aprann konnen ke se mwen menm blòk wòch ki sou tèt mwen an, se mwen menm ki mete l, se mwen k pote l, se mwen k alèz avè l. Povrete k anndan lakay mwen an, se mwen menm ki kenbe l. Maladi sa k ap manje pitit mwen, k ap manje mari m nan, k ap manje m nan, se mwen menm ki kenbe l anndan lakay mwen, se mwen k ap nouri l. Let go. Ouvè kè w. Ouvè kè w. Ouvè kè w pou w wè jan w pral beni. Mwen k ap preche w li a, se li m te fè nan lavi m. M te jalouz, m te anvyez, m te gwo venn, m te gwo kè. M te konn plenyen pou afè moun. M soufri, m trennen, m pase nan labou pou li, m pèdi diyite m, m pèdi pèsonalite m, m gen pwoblèm sante, m pèdi tout, m gade tout moun ap pase sou tèt mwen, moun ki pa konn li, moun ki pa gen talan, moun ki pa gen vizyon, moun ki pa gen rèv, moun ki pa gen ankenn pwojè, m gade yo tout pase sou tèt mwen. Sa k te kenbe yo, jalouzi, rankin, gwo kè, gwo venn ki te kenbe yo. Jou m deside m di non, fò m chanje. M chanje, m chanje ak tout sa k te nan mwen. E m chanje pou de bon. M fèmen pòt sa a. Ògèy se pi vye bagay. Ògèy, lage moun ki sou kè w lan. Lage l. Moun sa ap koz destriksyon w. Lage moun ki sou kè w lan. Kite moun nan ale, lage l. Padone l. Li pa oblije nan vi w ankò. Lage l. Padone l. Padone moun ki sou kè w lan. Pa padone l sèlman anndan lakay ou. Pa padone l sèlman nan chanm ou. Padone l piblikman. Montre lesyèl, montre latè, montre lèzòm ke w padone moun sa a. Padone, se pi gwo bagay charit e se pi gwo merit ke yon moun te ka gen lakay li. Se pi gwo charit, se pi gwo merit ke yon moun te kapab gen lakay ou. Aprann padone pou wè benediksyon k ap antre lakay ou. Aprann padone pou wè jan yon fado pral leve sou do w. Aprann padone pou wè jan ke w pral viv byen. Aprann padone pou wè jan w ap rete. Lè w padone se pi gwo bagay. Se pi gwo kado ou te ka fè nanm ou. Ou te ka fè chè ou kado. Lè w padone ou rajeni. Lè w padone ou viv byen. Lè w padone ou ouvri pòt ki sipoze ouvri. Bondye pa renmen espirityèlman, lè sen, lè zanj, sa n pa wè yo ginen yo pa renmen lè w gen moun sou kè w. Yo pa renmen lè w gen moun sou kè w. Yo pa, ou kwa konn yon zanj ta antre vin vizite w, li pase devan pòt la. Ban m ban nou yon eksperyans ke mwen fè. Lè m potko padone, lè m potko lese ale, lè m potko pwòpte m, lè m potko pwòpte nanm mwen. Lè m potko prè pou m aksepte benediksyon m. Lè m t ap viv nan fènwa, lè m t ap viv nan malte, nan salte, nan koripsyon. Paske gen anpil moun ki panse koripsyon se pran gason, pran fanm bò isit, pran de fanm, pran fanm, pran fanm. Non, non, non. Gen de vi jalouzi, envieuse, orgueilleuse w ap mennen. Se yon koripsyon li ye. M pral di w sa k pase anndan lakay mwen. M t ap viv 2120 South Floss Street nan New York, nan Far Rockaway. Manman m rantre vin fè kèlke jou avè m. Epi manman m malad. Li kite medikaman l. Lè n rele papa m pou papa m voye medikaman pou manman m. Eksprès, medikaman pèdi nan wout. Lè medikaman pèdi nan wout, manman m malad. Manman m malad anpil anndan lakay la. Manman m tèlman malad, mwen leve a 2 zè di maten pou m al chache famasi pou m pote medikaman jou swa sa a. Pa bon menm timoun. Manman m pa bon menm, manman m pa ka leve sou kabann nan. Konnen moun ki fè bagay tansyon, bagay sesi sela, bagay, yo gon sachè medikaman nan men yo. Epi manman m kouche nan chanm mwen an, m te ba manman m chanm mwen, m t ap viv nan 2 ti chanm kay tou piti. M di nou Bondye potko beni m paske kè m te twò sal. Jalouzi, ògèy, lanbisyon, gwo venn, malfektè te t ap viv nan mwen. Epi m kouche, timoun mwen te gon ti kabann 2 etaj. Youn te konn dòmi anlè, youn te konn dòmi anba. So m ba manman m chanm mwen an. Epi mwen menm avèk Yves, nou te dòmi sou ti kabann. Non, Yves dòmi nan salon an, mwen m dòmi sou ti kabann anlè, paske kabann nan pa t ap ka pran nou toule de a. Epi pandan m nan fon somèy konsa, epi m wè son, ou wè jan yo fè imaj Bondye nan tablo yo, y ap vann yo, vizaj nou konn wè a, m wè se li menm k ap pase avèk ti wòb blan karabela l konn mete nan fim yo, ti sapat plat yo nan pye l yo. Pandan m leve tèt mwen konsa, limyè la, paske fòk ou pase devan chanm timoun yo pou al nan chanm mwen an. Limyè la tèlman fò, limyè la reflete nan chanm nan, li reveye m. M wè Jezi pase, li rantre nan chanm nan kot manman m ye a. Epi m leve, m wè m chita sou kabann nan, m fè, oh, gade Jezi anndan lakay mwen. M fè, oh my God, men Jezi anndan lakay mwen. M di, wow! Men m pa fouti leve sou kabann nan pou m desann. Me konesan jan m tèktèk, jan m pa bon, jan m pès, jan m anlè, m t ap vole pou m al antre nan chanm nan pou m al wè sa k ap fèt la. M pa fouti leve. Mwen wè l pase, mwen wè limyè a, men m pa ka leve. Lè Jezi ap tounen sot nan chanm manman m nan, kenbe nan tèt ou ke m di w manman m sou yon kabann prèske mouri tèlman l malad. Lè Jezi ap tounen, mwen m di, woy Jezi! Mwen sote chanm nan, woy, anmwey, woy! Mwen m ap rele Jezi, m ap rele l nan dòmi an. Li jis vire, li gade m. M wè moun nan vire tèt li, li gade m. Kòmsi li. Epi l vire l ale. Li pa rantre vin kote m nan. Li pa pase kote m. Demen maten m leve, jiskaprezan m ap pale avèk nou la, manman m al pran medikaman lè l rive back nan Miami, mwen menm mwen t ap viv New York. Demen maten manman m leve, l fè manje, l pwòpte kay, li fè tout afè l, li pa janm gen yon tèt fè mal. Lè m leve nan maten, m tèlman sezi, m ap di manman m rèv lan. Gen de benediksyon, ou pral fè Jezi sote pòt chanm pa w la, l al nan lòt chanm. Se pa nan vòlò w ye, se pa nan madivin ou ye, se pa nan masisi ou ye, se pa nan tiye moun ou ye. Kòm se sa yo nou konsidere ki pa bon lakay nou, nou menm lèzòm. Gen de peche, gen de salte, de jalouzi, de ògèy ki anndan w ki pi mal, prefere w te fè masisi, w te fè madivin. Li pi grav ke sa. Prefere w t ap mache a yon zam nan men w w ap tiye moun. Tèlman jalouzi a anvayi w. M pa ka al eksplike yon rèv konsa nan twalèt pitit, ki koze sa? Sa pitit sa di m la rèv sa e nan twalèt. Pou m ta fè yon rèv konsa m al eksplike l nan twalèt. Se yon rèv m fè nenpòt 6 ou 7 an de sela cheri. M pa ka al fè yon rèv. Pou m reve Jezi vin lakay mwen m al di l nan twalèt. M pa konprann. Oh oh. Oh, tande, ok, ban m reponn moun sa. Mike Jean di, valè kote serye Jezi gen pou l ale, se lakay ou li ta vini. M padone w pou bouch ou. E bon, Jezi gentan padone w pou sa w di an tou. Paske Jezi se nan bòdèl yo l antre. Paske ou menm k ap viv lajounen jodi an la, pou tout salte w fè, gad sa k ap sot nan bouch ou. Si Jezi pa t ap viv nan ou, si l pa t konn antre lakay ou, ou pa t ap ka tape sa w tape a la. Mande l padon pou sa w fèk sot tape a la. Ok? Li pa ta, ou pa t ap ka tape sa w sot tape a la. Pou salte ke w fè, pou sa w di ak bouch ou, jan w frekan, jan w awogan, jan kè w sal. Ou wè kè w tèlman sal, menm yon rèv m ap eksplike w, ou pa menm ka rann ou kont de rèv la. Pou ta di, Wow, Dieu est grand. Ou tande sa w di? Tande ki sa w di? Se salte sa yo m ap pale yo nou an. Se enpirte sa yo m ap di nou an. Se yo menm ki pa ka, se yo menm Mike ki anpeche w. Se yo menm ki fè ke ou pa ka anyen an Mike. Se yo ki fè w pa ka manje Mike Jean. Se yo menm ki fè w sal nan eta w ye a. Jan w ap trennen an. Jan w panse yo. Demon k fè w ap panse mal la. Se yo k fè w pa ka anyen, Mike. Se yo k fè w pa ka rive. Se yo k fè w pa ka rivalize. Se yo k fè w toujou ap mande pouki se mwen. Se yo k fè w toujou dèyè nan dènye ban nèt. Se panse sa yo. Se jan de refleksyon sa yo. Se jan w aji an. Bondye se kote ki sal li rantre. Bondye se kote moun bezwen l li rantre. Bondye pa t antre lakay mwen pou mwen. Li pa t vin wè m. Li pa t vin kote m. Se pa mwen li te vin wè. Se pa t kote m li te vini 3, 6 an oubyen 7 an de sela. Ok? E pa t kote m li te vini. Li te vin sove sèvant li k t anndan lakay mwen. Ok? So, jalouzi, ògèy, rankin, jan de bagay sa yo, kite yo nan 2020 an. Kite yo nan 2020 an. Kite yo nan 2020 an. Yo p ap itil nou anyen. Yo p ap mennen nou ankenn kote. Yo p ap fè anyen pou nou. Yo p ap anpeche nou. Yo p ap pèmèt ke nou grandi. Ok? Yo p ap pèmèt ke nou grandi. Yo p ap pèmèt ke pòt ouvè pou nou. Yo p ap pèmèt nou rive ankenn kote. Se yo menm ki anpeche w. Se yo menm ki anpeche w. Se yo ki anpeche w rive. Ok? Se yo menm ki anpeche w demaske tout sa k anndan lakay ou. Fò nou aprann fè pwòpte, menm jan, wè menm jan lè moun fè detox nan lavi yo, pou yo pèdi pwa, nou nan Monat, nou nan TLC, fò fè sa tou nan lavi w tou, espirityèlman palan. Fò yo fè l, fò nou fè l nan lavi nou tou, espirityèlman palan. Ok? Fòk nou fè l nan lavi nou tou, espirityèlman palan. Espesyalman lè yon ane fèk chanje. Espesyalman lè yon ane fèk chanje. Fòk nou fè sa nan lavi nou tou. Gwo venn. Wè gwo venn, wè jalouzi, wè lanbisyon. Se pi gwo, pi gwo, pi gwo demon ki te kapab ap viv ka yon moun. Pi gwo demon ki te kapab ap viv ka yon moun. Lè w kanpe w gade yon moun di, mwen san vole, mwen vle wè l. Pi gwo demon ki te kapab ap viv lakay ou. Ok? Se pi gwo demon ki te kapab ap viv lakay yon moun. Gwo venn. Ok? Gwo venn. Mwen se sa k fè ke m te oblije pwòpte kò m. M te oblije pwòpte lavi m pou m retire. E se yon bagay k ap pran tan wi. Lè moun ap di w pou retire gwo venn lakay ou, w ap anvi bat moun nan wi. Se yon bagay k ap pran tan wi. Ou wè pwòpte, la propreté en soi-même, se bagay ki pi difisil pou fè. Paske li pli fasil pou wè salte yon moun, li pli fasil, li pli fasil pou wè pwoblèm yon moun, li pli fasil pou wè tout sa, tout defo yon moun gen, ke wè sa ki lakay ou. Li pli fasil pou wè sa. W ap toujou wè pwoblèm yon moun. Oh, entèl sesi, oh, entèl sela, entèl sela. Bon, men wè sa k pwoblèm ki lakay ou an? Ou p ap janm kapab wè l. Pwòpte de swa menm, se la choz la pli difisil. Ok? Pou pwòpte kò w, pou pwòpte tèt ou. So l ap difisil anpil. Men eseye. Paske mwa menm sa m'a pris du temps. Sa m'a pris du temps pou m netwaye m. Menm jiska prezan m poko fin pwòp. Jiska prezan m poko, m poko, m santi ke m poko, m poko fin pwòpte kò m nan nivo ke m ta sipoze a. Ok? Men m santi ke m fè anpil efò. M fè anpil efò, m grandi anpil, m padone moun. Premye bagay m te bezwen fè lakay mwen se retire jalouzi lakay mwen. Lè m wè yon moun ap mennen, lè m wè yon moun sou tèt mwen, lè m wè yon moun rive anvan m pou m fè tèt mwen konnen ke chemen moun nan pa chemen m. Wout pa moun nan pa wout pa m. Anpil moun mwen te jalouz de yo jounen jodi a, lè m pa, lè m padone tèt mwen, m kite jalouzi sa ale, m depase yo. Anpil moun m te konn fè jalouzi pou yo. Lè m gade yo, m di, Bondye, poukisa m pa ka moun sa? Moun sa pa plis pase m, li pa pli bèl pase m, li pa plis entelijant pase m, li pa fè pi gwo klas pase m, li gen pa sa k fè m, sa k fè li k sou tèt mwen? M pa t janm rann mwen kont si se te jalouzi ki te kenbe m. Lè m kite jalouzi sa ale, m retire demon sa nan mwen. M vin aprann gade moun a yon zye pou m di waw, bravo. Pou m di bravo ak tout kè m, pou m gade moun nan, pou m di oh waw, bèl avansman. San ke li pa deranje m fizikman, moralman, enteryè mwen pa deranje, epi m depase moun sa yo. M kite tout dèyè. Tout moun ke m te jalouz de yo, lè m sispann fè jalouzi, lè m sispann aksepte, lè m sispann pou m konprann ke moun nan travay pou sa l genyen, pou kote l ye. Lè m vin aksepte ke moun nan sipoze kote l ye a, paske l travay di pou sa. Lè m vin rekonèt ke fò m leve dèryè m pou m bay dèryè m. Lè m vin rekonèt ke fòk mwen bay dèryè mwen de tap pou m rive nan nivo moun nan. Se travay moun nan travay, m depase yo. Moun sa yo se de listwa ansyèn. Moun sa yo se listwa ansyèn yo ye. Yo pa ka wè nan nivo ke mwen ye kounye an, jounen jodi an. M pran egzanp la sou mwen paske mwen se yon viktim de pwòp tèt mwen. M fè tèt mwen mal, m abize pwòp tèt mwen. M vle w konprann ke ou se viktim pwòp tèt ou, se ou k ap abize tèt ou, se ou k ap maltrete tèt ou, se ou k kenbe tèt ou kote ke li ye an la. Ou kenbe tèt ou kote ke li ye an paske ou pa ka bat bravo, paske ou pa ka aksepte, ou pa ka konprann ke chemen pa w la trase deja. Se paske ou tèlman bizi, ou tèlman okipe ap swiv chemen pa yon lòt moun ki fè ke ou pa kapab depase pou w rive nan chemen pa w la. Anpil fwa, wout pa nou an trase devan nou, wi. Nou fout kite l pou n al mache dèyè yon lòt moun, pou n al swiv. Sa k fè l gentan pi devan m nan? Pandansetan, si w t ap fokis sou wout pa w la, w ta depase moun nan, wi. Ou ta depase moun nan wi. Men w kite chemen pa w la. Ou pa rann ou kont ou kite wout pa w la pou w al rayi yon lòt moun. Ou sòti nan chemen pa w la pou w al rayi yon lòt moun. Ou tèlman bizi pou rayi yon lòt moun. Pandansetan lòt moun nan menm bizi ap travay pou l avanse. E tank moun nan avanse se tank ou plis motive pou rayi l. Tout tan sa ou fè w ap rayi moun sa. Se chemen pa w la ou kite. Se wout pa w la ou kite. Pou rayi yon moun li pran anpil enèji espirityèlman e fizikman. Pou jalouz de yon moun li pran anpil enèji fizikman e mantalman, moralman. Se pi gwo enèji ou bay moun nan tout tan w, tout pasyon w, tout espri k sou ou, tout espri k mache avè w. Ke espri anwo, ke espri atè. Tout fokis sou moun sa a. Ou pran tout enèji w espirityèlman, fizikman, ou mete l nan yon moun pou rayi yon moun. Pandansetan ou kenbe tout espri pa w yo ki mache avèk ou yo, ki renmen w yo, ki ap ouvè pòt pou ou, lanj gadyen w yo, tout fokis sou moun sa a, y ap pwoteje moun sa a. Y ap pwoteje moun sa a. Lè w vire, ou pran tan w pou w rayi yon moun, se pa ou sèlman k rayi moun nan non. Espri k sou ou, rayi, ou fè l fokis sou moun nan tou wi. Espri nan syèl la, zanj gadyen Bondye mete pou veye w la, li fokis se moun sa a l ap gade tou paske se la zye w ye. Se la zye w ye, se sou moun sa w fokis. Zansèt manman w te konn sèvi, grann ou te konn sèvi yo, ki pwoteje w, ki ka petèt toujou ap mache avè w. Lè sen, lè zanj, lwa yo, ginen yo, tout fokis sou moun sa tou. Ou fè tout vire ap gade moun sa tou. Kòman w fè panse pou moun sa pa pwogrese? Kòman w fè panse pou moun sa pa rive? Paske yo mete yo nan vi w. Bondye mete zanj li nan vi l pou pwoteje w. Bondye men Bondye sou ou. Menm Bondye ou fè Bondye vire tèt li pou l di, poukisa Blondy obsede a moun sa konsa? Bon m oblije mete plis pwoteksyon sou moun sa paske Blondy ka fè moun sa mal. Mwen pa ka kite Blondy detwi moun sa. So banm mete so m sou moun sa. Pou Blondy pa rive atenn pitit mwen sa. Tout sa ladann. Tout sa ladann. Tout sa ladann men nou pa rann nou kont. Nou pa rann nou kont. Padone yon moun pa vle di moun nan oblije zanmi w. Konprann yon moun pa vle di ke moun nan oblije zanmi w. Aksepte yon moun pa vle di ke moun nan oblije zanmi w. Ou pa oblije zanmi avèk yon moun. Moun nan pa oblije zanmi w. Men w ka aksepte le fèt ke moun nan, moun nan, moun nan ap viv. Aksepte le fèt ke moun nan ap pwogrese. Paske se sa ki, ou menm ki pral ba w pwogrè pa w lan. Se sa k pral fè avansman pa w lan. Se sa k pral fè ke ou menm ou pral rive kote ke ou vle rive an. Se sa ki pral ouvè pòt pa w yo pou ou. Lè w aksepte pòt pa moun ouvè anvan w, sa ap pèmèt ke pòt pa w ouvè pou ou. E m di w sa m fè eksperyans la mwen menm. Mwen se yon viktim de mwen menm k ap vandalize pwòp tèt pa m. Mwen menm k ap bòykote pwòp tèt pa m. Mwen menm k ap anpeche pwòp tèt pa m avanse. Mwen viktim de sa. Mwen rekonèt li. Mwen aksepte l. Ça m'a pris du temps. Men m pa moun sa ankò. M pa gon moun sou latè pou m gade pou m jalouz de li. Paske daprè eksperyans mwen, tout moun ke m te jalouz de yo, m depase yo. Paske benediksyon pa m nan te pi gran. Benediksyon pa m nan te pi fò. Benediksyon pa m nan te plis. Benediksyon pa m nan te plis ke yon benediksyon. Men m pa t ka wè l, paske m te tèlman fokis sou moun k ap triye ti grenn benediksyon, pandansetan m te gen yon mago benediksyon ki te rete ki t ap tann mwen. Ça m'a pris du temps. Men byen si ke sa ap pran w tan tou. Men si w fokis, kwè m si w vle. Si w fokis, kwè m si w vle. W ap reyisi, w ap rive, w ap debouche, pòt yo ap ouvè, pòt ki pou fèmen ap fèmen. Tout sa k pou fèt nan lavi w tout ap fèt. On sèl ti netwayaj ou bezwen pou fè. Retire jalouzi. Retire lespri ki fè w panse si w padone moun ou se yon lach. Ou se yon achtè figi. Ou se yon sousou. Plizyè fwa moun di m achtè figi. Moun di m sousou, w ap achte bouda entèl. O, w ap achte sesi, w ap achte sela. O, he he, entèl fè w wont. Pa gen moun ki kapab fè w wont si w pa vle wont. Pa gen moun ki ka bese w si w pa deja, ou menm ou deja bese tèt ou. Pa bliye, lè yon moun eseye abese w vèbalman oubyen fizikman, pa bliye, si w pa vle ret atè, ou pa oblije. Si yon moun joure m vòlè, poukisa pou m pran ofans ladan l si m konnen m pa vòlè? M pa ka pran ofans nan sa w di m ye ke m pa ye. Si yon moun di w masisi, a masisi a, poukisa pou m pran ofans ladan l, si ke se pa sa ke mwen ye? Se menm jan tou, poukisa yon moun oblije di w sa? E menm jan tou, poukisa ou menm ou oblije di yon moun sa? Nou tout fè erè, nou tout se imen. Kòmanse sou mwen, m fè anpil erè. Gen anpil bagay ke mwen fè nan lavi m, si se te jounen jodi a, m pa t ap janm fè yo. M pa t ap janm rive nan lojik yo. M pa t ap janm rive la. Men, nou tout fòk nou grandi. Nou tout fòk nou sòti yon kote pou nou rive yon lòt kote. Nou tout fòk nou pase pa yon chemen pou nou konnen ke li te gen pikan ladan l, li te gen mòso wòch ladan l. E anpil fwa, anpil nan nou, se Sen Toma nou ye, kòmanse sou mwen. Nou pa janm kwè. Menm si yon moun te pase nan chemen an, di, a, pa ale non, paske gen wòch ladan l. Nou toujou panse se paske l pa vle nou rive, o, mwen menm m pral pase. Ok? So, gen anpil erè ke mwen menm, ou konprann? Gen anpil erè ke mwen menm ke mwen pa t ap janm fè. Men mwen fè yo, paske lavi pa vin avèk yon liv deksperyans ladan l. A, m p ap fè erè sa. O, o, e vre, si m fè tèl bagay dan lavi, men sa l ap rezoud mwen, e nou pa tande paran nou, nou pa tande fanmi nou, nou pa tande zanmi nou, nou pa tande moun ki ban nou konsèy, nou se granmoun, nou fè sa ke nou vle. Se la loi de la nature, se sa lavi. Il faut faire de l'expérience pour comprendre mieux la vie. Ok? So, m panse ke nou nan nivo, gen de laj lè w rive, ou nan nivo nan lavi w, fòk ou konprann lavi mieux. Fòk ou eseye konprann lavi mieux. Ou pa ka fè vi w w ap fè menm erè w yo. Ou pa ka fè vi w w ap fè menm bagay yo. Ou pa ka fè vi w san ke ou pa janm, menm kouto, menm manchèt w ap mete nan tèt chak moun, mete nan tèt moun nan, kritik, pale moun mal, fè jalouzi sou moun, akize moun, ba moun pote non. On jou fò w vire zam sa nan tèt pa w tou, brake l nan tèt pa w. Kòmanse kritike tèt pa w. Kòmanse bay tèt pa w chay pote. Kòmanse pran responsabilite. Kòmanse konprann. Toutotan w poko fè sa, ou poko prè pou grandi. Ou poko prè pou pwogrè. Ou poko prè pou anyen. Sispann pale moun mal. Kòmanse pale pwòp tèt pa w mal. Sispann akize moun. Kòmanse akize pwòp tèt pa w. M toujou pale konsa chak ane. Chak nouvèl an. M toujou pale konsa. Lane dènyè m te fè yon live. M te fè live la sou moun ki toujou ap pale moun mal ke m depase w oubyen moun ki nan konpetisyon avèk moun. M te fè live la sou konpetisyon. E m te pran anpil egzanp sou mwen. M pa konn si gen anpil nan nou ki sonje live sa a. Kote ke m te pale, m te di ke ou pa ka nan konpetisyon avè m si w te la anvan m. Ou sipoze nan konpetisyon avèk yon lòt moun. Mwen pa ka konpetisyon w. Yon lòt bagay m ap di nou ankò, chwazi batay nou yo wise. Chwazi batay nou avèk anpil matirite. Pa batay nenpòt moun. Gen batay ki pa pou ou. Gen batay ou chwazi fè e paske w vle defann tèt ou. Ou pa nan nivo pou defann tèt ou ankò. Ou nan nivo tout sa yo di de ou, j'approuve. Ou pase stad sa. Ou nan nivo tout sa yon moun vle kwè de ou, vas-y. Ou pa nan nivo pou toujou ap pwouve tèt ou ankò. Konn sa. Ou pa ka fè rès vi w pou ap pwouve tèt ou. Nan relasyon w, nan vi familyal ou, pitit ou, travay ou. Menm pwòp tèt ou, ou pa gen rezon pou ap pwouve tèt ou, pwòp tèt ou ankò. Ou nan nivo pou moun aksepte w pou moun ke w ye a. Ou nan nivo si yon moun rantre nan lavi w, li sipoze renmen moun ke w ye a. Li lè li tan pou sispann viv pou moun. Paske lè w ap viv pou yon moun, ou p ap janm ka viv moun ke w ye a vrèman. Lè w fè vi w w ap viv pou moun, ou p ap janm kapab moun ke ou sipoze ye a vrèman. Kiyès ke w ye si w ap viv pou fè yon moun plezi? Kiyès ou ye? Gade tèt ou nan miwa, di kiyès mwen ye? Nèg sa w vle kenbe nan lavi w, w ap viv pou li a. Men ou menm kiyès ou ye? Pa bliye, èske l ap viv pou ou li menm? Fanm sa w vle kenbe nan lavi w, w ap viv yon mòd de vi pou li a. Kiyès mwen ye mwen menm? Toutan w p ap viv moun ke w ye a, vrè moun ke w ye a, ou pako janm ap viv. It's ok pou moun wè chanjman nan ou. It's ok pou moun pa konprann ou. Sa w bezwen tout moun, ou pa bezwen tout moun konprann ou. Li ok pou moun nan pa konprann ou. Li ok pou moun di w chanje. Li ok pou moun di ke ou chanje. La vie est faite de changement. Sa k te bon pou ou yè pa oblije bon pou ou jodi an. Soulye k te mezi pye w yè pa oblije mezi pye w jodi an. Yè m pa t ap antre nan Louboutin m al achte yon soulye pou 2000 dola. Jodi an m deside fè l paske m ka fè l, paske sitiyasyon an chanje, gon chanjman, gon bagay ki chanje nan mwen. Finansyèman gon bagay ki fèt. 8 an, 9 an de cela, si w te mande m ki machin prefere m, m t ap di w se yon Murano. E w konn sa m te di lè m te di se Murano ki machin prefere m nan? M te di m p ap janm gen yon lòt machin toutotan m pa gen yon Murano. M poko janm posede yon Murano nan lavi m. Kounye a, si w mande m ki machin mwen bezwen nan lavi m, ou konn ki machin m ap di w? Si w mande m ki machin m bezwen nan lavi m, ou konn ki machin ke m ap di w? Li p ap yon Murano. Li p ap janm yon Murano. So, it's ok pou gen chanjman. It's ok pou chanje. It's ok pou sa w te renmen yè, se pa li w renmen jodi an. As long as, depi ke w ap viv vrè ou menm nan. Se ou menm sa, se moun sa ke ou ye. Depi se moun sa ke ou ye, li pa ka deranje pèsonn. Depi se moun sa ki fè w plezi, li pa ka deranje pèsonn. So, sispann viv pou moun. Sispann viv pou manman w, pou papa w, pou mari w, pou madanm ou, pou zanmi w, pou fanmi w, pou pitit ou. Ou sipoze viv pou tèt ou. Ou sipoze viv vrè ou menm nan. Vrè ou menm nan. Paske lè w okipe ap fè moun plezi, lè w okipe ap viv pou moun, lè w okipe ou chanje moun ke w ye a pou fè yon moun plezi, lè w rann ou kont, lè w rive nan yon sèten aj, ou pral rann ou kont ke w pa t janm viv. Kounye a w pral ba moun sa responsab, ou pral rayi moun sa, non. Se yon chwa ke li ye. Viv pou moun se yon chwa ke li ye. Se yon chwa ke li ye. E li difisil pou sispann viv pou yon moun. Fòk ou rann ou kont ke w ap viv pou moun nan. Abiye pou yon moun. Mache pou yon moun. Pale, pa pale avèk moun pou yon moun. Pa pale avèk moun pou yon moun. Pa renmen yon moun poutèt moun. Se pi gwo erè ke w te kapab fè nan lavi w. Paske w gon sèl vi. M ka pale avè w kounya la. Demen si Dye ve w tande, Blondie mouri. Blondie mouri. Jiska prezan m p ap viv vrè vi m. Jiska prezan m p ap viv vrè vi m. M poko janm ap viv vrè vi m vrèman. Jiska prezan m poko janm ap viv moun ke mwen ye 100%. Ou konn pou ki rezon? Poutèt sosyete, poutèt bouch moun. Gon seri de jan ke ou vle viv, ou chwazi pa viv konsa. Men pa viv tout lavi w konsa. Pa viv tout lavi w konsa. Paske sosyete a, li gon liv, e l vle se liv sa pou swiv. Se liy sa l ba ou. Se liy sa l vle w swiv. Ou menm si w tonbe nan pyèj sa, w ap viv liy sa. Ou ka mouri demen epi ou pa t janm te viv vrèman. Ou pa t janm te pran plezi w vrèman. Ou pa t janm te enjoy moun ke w ye a. Ou wè m se yon fi, m se yon fi ki laj. M se yon fi ki laj, si kè m pa kontan w ap konnen. M p ap vin la pou m vin montre w kè m kontan pou w pa konnen. Si kè m kontan tou, w ap konnen. M damou, w ap konnen. Kè m brize, w ap konnen. Paske m se yon lyon, siy mwen se lyon. Mwen fèt pou m fè enpak. E m pa ka kache enpak k ap fèt nan lavi m. Se konsa m ye. Se konsa ke mwen ye. M fè anpil eksperyans nan lavi m. M fè eksperyans povrete, m fè eksperyans maladi, m fè eksperyans fè pitit, m fè eksperyans gason, plizyè gason nan lavi m. M fè tout eksperyans nan lavi m. A mon âge. M gen 37 an sou tèt mwen. M fèt 4 out 83. Pi bèl eksperyans m ka di w ke m fè nan lavi m. Pi bèl eksperyans, pi gwo eksperyans ke m kapab di w ke m fè nan lavi m. Se grandi, get the fuck up and grow the fuck up. Pran responsabilite pou erè m. Aksepte erè m yo. Aksepte gen bagay ki fèt nan lavi m se mwen ki responsab yo. Aksepte ke gen monstre se mwen k kreye yo pa jalouzi. Aksepte ke gen bagay nan lavi m se mwen menm ki vin avèk yo. Se te pi gwo bagay ke m te ka fè nan la, pi gwo eksperyans ke m te kapab fè nan lavi m. E m p ap ba w manti papa. Lè m vin aksepte bagay sa, lè m resi chita sou yon tab avèk yon plim, yon kaye nan men m pou m kòmanse kritike Blondedy, pou m met defo Blondedy atè, tonnè kraze m, m pa konn kòman moun fè viv kot fanm sa tèlman l gen defo. M pa konn kòman moun fè viv kot Blondedy tèlman l gen defo. Tèlman Blondedy gen defo. M pa konn kòman Blondedy fè viv kot Blondedy tèlman Blondedy gen defo. Men se sa ke mwen te oblije fè, se sa ke pou m te fè. Fò m te fè lapè avèk pwòp tèt mwen, fò m te ka gade tèt mwen nan yon miwa. Fò m te ka ba tèt mwen lamen. M pa t nan poz, m pa t nan pozisyon pou m te ba tèt mwen lamen. M pa t ka gade tèt mwen pou m di, hey, kòman w ye, Blondie? M pa t ka fè sa. Paske m t ap viv nan mansonj. M t ap viv nan riz. M t ap viv nan riz. Se yon riz li te ye. On mode de survivre. Ou konn yon moun ki pwograme tèt li pou l survivre au jour le jour, jou l wè a e jou a k konte. Paske m pa t ap viv tou. Kè m pa t kontan. M pa t ap viv kè m pa t kontan. Kè m pa kontan kounye a non. Men m konn, m konnen m kounye a. M aprann konn tèt mwen. Ok? M aprann konn tèt mwen. M aprann aksepte tèt mwen. M aprann renmen tèt mwen. M aprann travay sou tèt mwen. M met tèt mwen atè, m demonte l epi m travay sou li. Pa a la pèfeksyon non, paske nou p ap janm ka a la pèfeksyon. Men m travay sou tèt mwen kanmenm pou m akseptab. E se sa ke ou menm ou bezwen fè nan lavi w. E lè w fè l nan lavi w, w ap wè yon chanjman. W ap wè yon chanjman agreyab finansyèman, Lapè ap nan ou menm. Ou p ap gade moun a zye de vanjans ankò. Ou p ap gade moun a zye de m ap depase w, fò m depase w. Lontan m te gon ti pwoblèm, m te konn di, m ap depase w, m ap depase w. Non, kounye a m pa wè l konsa ankò. M pa bezwen depase pèsòn moun. M bezwen pou nou rive. M pa gen vizyon sa, anbisyon sa ankò. Anbisyon pou m, fò m, oh, m ap fout depase l. Lè m ap pale a zanmi m, oubyen fanmi m, m ap di, oh, gade pou wè, m ap kale bouda l. M pral kale bouda l. Bon wè, m pral montre l. E moun sa m te ye. Yon moun ki te challenge. Yon moun ki te challenge. Yon moun ki toujou ap goumen. Yon tout ti kòk gagè. Ou konprann? Hey! Hey, hey, hey! M pa moun sa ankò. Kounye a m wè, wow, oh, nice, nice work. Oh, good job. Oh, wow, manzè, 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 oh, she's doing good. Wow, I'm proud of her. M gen dwa pa parèt piblikman pou m di l. M gen dwa pa parèt piblikman pou m di l, paske nou gon tandans lakay nou. Lè moun parèt piblikman, li bat bravo pou nou, nou desann moun nan. Nou fè moun nan santi l ba. Nou pa gade imilite, sajès k ap grandi lakay moun nan. Nou pa gade chanjman, ti wout kwochi yo, moun nan fè wout dwat yo kounya. Nou pa gade sa ankò. Nou wè, oh, l ap achte figi m. Paske nou still nan nivo ba. Nou still nan nivo, nou poko fè chanjman, nou poko pwòpte tèt nou an. Nou poko bwè te pou dezanfle tèt nou an. Tout te n ap achte pou n pèdi pwa fè yo a, nou poko janm fè sa. Nou poko janm pèdi pwa nan tèt nou anndan la a pou nou rann nou kont. Nou frekan anndan, nou pa gen imilite, nou pa gen sajès. Nou poko rann nou kont de sla. So sa vin fè ke moun, gen anpil moun ki gen dwa pa ka bat bravo piblikman pou nou. Tankou mwen menm, m pa bat bravo piblikman pou moun. Men sister, frè pa m, sè pa m, m bat bravo pou ou chak jou anndan lakay mwen. Lè w fè yon bagay ki bèl, m gade l, m bat bravo, m kontan pou ou. M kontan pou avansman ou. M kontan pou pwogrese w ap pwogrese. M kontan paske m wè biznis ou ap mache. M gen dwa p ap vin ba w shout out, paske si m ba w shout out, pandan m ba w shout out la, ou ban m yon shout down. M pa vle w desann mwen. M pa vle w fè m feel ba. Paske m nan yon nivo m ap travay pou m monte tèt mwen, pou m monte moral la, pou m monte nivo a. M ap travay sou tèt mwen. M ap fè jefò, m ap rekonstri kè m. M ap rekonstri nanm mwen. M ap travay sou mwen espirityèlman. A mon âge, nan 3 zan ankò, m ap gen 40 an sou tèt mwen. A 2 pitit. Gen nivo k pa pou mwen ankò. M ap travay sou Blondie. M ap travay sou moun ke m dwe ye a. 40 an. A 40 an, m pa ka nan yon seri de bagay ankò. Men figi m fin fè pli. M ap travay sou moun ke m ye a. So m p ap aksepte pou vin desann mwen. M p ap ba w posibilite. Sa pa vle di ou pa gen chwa, ou pa gen dwa non. Ou gen chwa, ou gen dwa pou desann mwen. Ou gen chwa, ou gen dwa pou pale kaka de mwen. Who gives a damn? Who gives a damn? Ou gen chwa pou fè m santi m ba. Mwen m chwazi pa fè w santi w ba ankò. M chwazi pa fè w santi w mal ankò. M chwazi pa fè w mal ankò. M chwazi pa pale kaka de ou ankò. Paske l pa t janm itil mwen anyen ke anpeche mwen menm ke m avanse. Li pa t janm fè anyen pou mwen ke anpeche mwen menm ke m avanse. Anpeche mwen menm ke m fè yon pa an avan. Lè m reyalize sa, m kanpe. Lè m reyalize sa, m grandi. Lè m reyalize sa, m fè chanjman. E chanjman tou, se menm jan avèk yon lòt moun k ap di w konvèti, konvèti, konvèti. Ou pa konn wè gen moun, Temwen Jewova vin lakay ou, pwotestan vin lakay ou, manman w sèvi Bondye, tout moun sèvi Bondye, ou pa janm konvèti. E pa gon pawòl yo ka di w pou konvèti. Se menm jan avèk yon moun ki gen jalouzi, rankin, lògèy, lanbisyon, gwo venn, gwo kè, frekan, awogan. E menm jan ak yon moun konsa, pa gen anyen w ka di l pou chanje l. Tout sa w di l, l ap griyen dan l. Tout sa w di l, l ap vire l nan lòt sans. Okontrè, tan pou l ta pran pou l fè yon chanjman sou tèt li, pou l ta amelyore, l ap prefere chache tout sa w di yo pou l vire yo. W ap gade anba live lan la, w ap pran pil moun. Yo pa menm konprann sa m ap di yo a. W ap wè yo ap ri. W ap wè yo ap pran plezi oubyen w ap wè yo chanje l. W ap wè yo prefere fè l tounen yon jouman. Paske pou nan nivo pou pare moralman, fizikman, zam sa w ap brake nan tèt moun nan pou brake l nan tèt pa w, li pran anpil kouraj. Li pran anpil kouraj pou zam w ap brake nan tèt moun nan pou vire l sou ou kounye a pou di Blondy, kounye a se tou pa w. Ou jalouz, ou egoyis, ou anvyez, ou anbisyez, ou frekant, ou awogant, ou renmen akize moun, ou renmen pale moun mal. Pou fè sa, e pa yon bagay ki fasil non. Fò w soufri anpil, w ap trennen anpil. W ap trennen anpil. W ap manje anpil kaka anvan w rive nan nivo pou fè sa. Paske se la delivrans ou ye. Espri nwa pa ba w posibilite sa pou franchi baryè sa, pou chanpyon sou tèt li pou fè bagay sa. Espri nwa ki nan ou menm nan, espri de malefisans, dyab baka rasyal ki anpeche w avanse a, p ap ba w dwa pou fè pwòpte sa lakay ou pou kapab avanse. Paske fanmi w pa sijè de pou l sòti nan povrete a. E se ou ki tèt fanmi a. Fanmi pa m se mwen ki te tèt li. Grann mwen te di m sa. Grann mwen di m se ou ki tèt fanmi w. Ou gen pou fè tout sa fanmi sa te sibi pou li, ou gen pou fè tout. Lè grann mwen t ap di m sa, yo te pase nan zòrèy, yo te sòti nan zòrèy sa. Paske m te santi m t ap viv byen a 1000 dola yon nèg t ap fè m kado. M te santi m t ap viv byen lè manman m voye yon 100 dola ban mwen. M te santi m t ap viv byen, m te nan yon ti apatman 7000 dola. M te santi m t ap viv byen lè m kite l m al pran yon ti apatman pou 22,000 dola ayisyen nan Dèlma 41 an, nan gwo bilding nan. M te santi se te vi an sa. Gen de povrete, gen de salte w ap viv, ou santi w alèz ladan l. Espri malen an ki anpeche ke tèt fanmi an leve a, espri malen ki anpeche tèt fanmi an devlope a, li vle se nan salte sa pou w rete paske se ou k pral debouche fanmi w, se ou k pral peye kay fanmi w, se ou k pral ba fanmi w manje, se ou k pral leve tèt fanmi an, se ou k pral posede sesi, se ou k pral posede sela, se ou k pral fè sesi, se ou k pral fè sela. Espri sal la ki nan ou an p ap kite w fè l. Li p ap kite w clean tèt ou. Li p ap kite w clean kò w. Li p ap dakò avè w. Li pa vle sa. Se pou w rete la. Se pou w pa janm rann ou kont sa w ap fè a pa bon. Se pou w pa janm rann ou kont ke shit, m sal. Ou pa ka rann ou kont ke ou bezwen pwòpte. Ou pa ka rann ou kont ke ou bezwen clean up. Ou pa ka rann ou kont ke fò w lage tèt ou nan yon lanmè pou pwòpte w. Paske si w pwòpte w, si w rann ou kont de sa w ap fè yo, si w rann ou kont ke se ou menm ki se pwòp malediksyon pwòp tèt pa w, ou konn ki valè dega w ap fè? E mwen k pou di w sister. M s on fanm ki pa t ka manje, ki pa t ka bwè. M s on fanm ki pa t ka met diaper nan bouda pitit li. M s on fanm ki pa t ka fè on mèrd. M s on fanm ki pa t ka fè anyen. M s on fanm ki pa t ka peye kay li. M s on fanm, mari l te konn rete ta nan travay. Paske lè w rete ta nan travay, ou ka òdè manje. Nan travay la, yo ba w manje gratis. So mari m oblije ret, tout moun fin travay a 5 è, mari m rete jiska 9 è paske fòk ou depase 8 è, fòk ou travay depase 8 è pou gen aksè a manje a. So mari m rete travay depase 8 è pou l ka òdè manje pou l antre pote pou timoun yo. Mwen k te kanpe tèt mwen, mwen k te bloke tèt mwen, mwen k te pi gwo enmi m. Mwen menm ki te pi gwo enmi m, mwen k te pi gwo wòch ki pa t ka woule devan tèt mwen. Mwen k te pi gwo barikad devan mwen menm. Mwen k te kanpe tèt mwen. M s on fanm ki soufri anpil. M mande anpil. M prete anpil. Se sa fè anpil moun gen istwa pou yo pale de mwen. Anpil moun toujou sòti yo pale, yo di yo m te konn ba l manje. M te achte sesi fè l kado. Yes, yo fè l. Yo te fè l vrèman. Paske m te gen nesesite. M te nan bezwen. M te nan bezwen. M te nan pwoblèm. M te bezwen, m te gen bezwen a 2 timoun. Nan New York City, sèl mari m k ap travay. Fò n met 2 paycheck pou n peye kay la. Sèl li k ap travay, m san papye nan peyi a. Lotrejou m te di yon bagay m wè tout moun pran yo fon tole avè l. M te di konsa, paske Ayisyen gon tandans lè yo wè 2 moun ansanm, yo pa konn vi moun yo, yo jis di, oh l mare nèg la, l sesi, l sela, se lòt bò. Non. M te di lè m te pran mari m s on bouda chire l te ye. Yes. On bouda chire. Pa nenpòt bouda chire non. Bouda pa t menm ka koud. Yes. Eske pa gen anpil fanm anba live la la nèg nou s on bouda chire l ye? Mari w, mennaj ou, fiyanse w la, li s on bouda chire. Li pa ka fè on mèrd finansyèman pou ou. Men w ret avè l. Ou ret avè l. Paske gen avni. Ou ret avè l. Paske gen lanmou. Ou renmen l. Se chwa sa w fè. On grenn fanm tankou m. M te ka pran nenpòt nèg. M te ka pran nenpòt nèg ki te ka ede m, ki te ka ban m lajan, ki te ka teke m, se pa genyen m pa genyen yo k ap file m. M te ka rive nan wout tou m dekouraje. M al pran on nèg ki te ka okipe m. M a 2 bèl, m a 2 biblo nan men m. Ki nèg ki pap pran m a 2 pitit sa yo? M s on bèl grenn fanm kreyòl. On bèl grenn fanm lekti ekriti, ki gen savwa viv, ki sait comment faire, qui connaissent le comment et le pourquoi des choses. Nenpòt nèg te ka pran m. Men m te chwazi ret avè l, m pase mizè avè l. Paske mwen te renmen l. M t on bouda chire tou. Ann antre nan lojik la. Se 2 bouda chire, 2 restan moun ki te deside ret ansanm. E 2 pa kanpe sou on mèd. Pou enfòmasyon cheri mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Kòm m wè nou tout ap bat tèt nou poukisa l kite l poukisa l kite l. Mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Gon gran diferans. E m fè dèzane ap goumen pou m pa t pèdi relasyon m nan. M pa kite mari m. Pou moun ki toujou ap blablabla. M fè 15 an m ap goumen nan yon relasyon. M fè prèske 5 an mizerab nan yon relasyon. E pa jodi a m t ap kite l. Nou pa t janm konn jan de vi m. Nou pa t janm konn jan m ap viv. M toujou vann mari m kòm on dye. E jiskaprezan nou konn on dye. Nou pa konn mari m. Paske mwen vann nou on dye. Paske se sa ke mwen vle nou konnen. Paske m t ap goumen pou relasyon m. Mwen vann nou on dye. Mwen ban nou on dye. Paske mari m se mari m, se a mwen menm li reveni pou m pwoteje idantite mari m, pou m pwoteje moun ke mari m ye. Menm si mari m te on monstre, se devwa m pou m vann nou on dye. Jis paske w pa konn mari m, pa pale sa w pa konnen. Jis pa pale. Mwen vann ou on Dye paske se te sa ke mwen te sipoze vann ou. Se mari sa m te vle w konnen m genyen. M pa t vle w konn kiyès ki mari m. M pa bezwen w konn lè m goumen lakay mwen. M pa bezwen w konnen lè mari m di m m pa bezwen w, m pa sesi, m pa sela non. M ap parèt sou Facebook la, m ap parèt sou entènèt la, m ap poste on flè pou m montre w mari m di m I love you. Paske se moun sa m vle w konnen. Se moun sa m vle w damou. E pou jis mwen menm avè l nou ta divòse oubyen M pa konnen sa Bondye sere nan djakout li pou mwen avè l, se moun sa ke w ap toujou konnen. Paske m p ap janm kite w konn vrè moun ke li ye a. Fò m te fè yon ti pase sou sa pou ou. Moun ki di a, ki poukisa w kite l jodi a. M pa t ap janm kite mari m. M pa t ap janm kite mari m pa paske l se yon bon gason non. M pa t ap janm kite mari m paske se mari m. Se li Bondye te voye ban mwen, se li Bondye te chwazi ban mwen. Ke l te trete m byen, ke l pa t trete m byen, ke l te konn valè m, ke l pa t konn valè m, ke l te konn enpòtans travay mwen yo, ke l pa t konn enpòtans travay mwen yo, ke l te ankadre m, ke l pa t ankadre m, ke l te sekirize m, ke l pa t sekirize m, ke l te leve tèt mwen, ke l te bese tèt mwen, ke l, kèlkeswa sa l te ye a, l te leve men sou mwen, l pa t konn leve men sou mwen, ke l te konn di m mo sal, ke l pa t konn di m mo sal. Kèlkeswa sa mari m te ye a, m t ap toujou rete paske m se yon moun ki lwayal. M se yon fanm ki lwayal nan relasyon. Nan vi m an jeneral, m se yon lyon. M se yon lyon, m soufri a moun. M soufri ak lavi. Paske lyon an men kòman l ye, li pa pè mache 3, 4 jou. Li tonbe nan wout, li febli, li pèdi moun nan wout. Si l konnen ke gen yon zòn ki gen manje ladan l, lè l rive l ap ka chase ladan l. M se yon moun konsa m ye. M soufri. M pa pè soufri. E se sa k fè ke m fè tout tan sa avèk mari m. Maryaj nou pa t janm kraze. Malgre te gen tout sòt lòt de pwoblèm, enfidelite, tout bagay nèt. M rete nan maryaj la. M goumen pou son maryaj m timoun. M chanje ganbòks plizyè fwa pou maryaj sa. M chanje manchèt plizyè fwa, m chanje kouto plizyè fwa, m chanje zam plizyè fwa. M chanje tout sòt de bagay ou konnen yon moun ka genyen pou pral nan gè, m chanje yo plizyè fwa pou m te ka goumen nan maryaj sa, pou m te ka kenbe l. M rive yon kote, m pa ka goumen ankò. M pa kapab. M pa ka goumen ankò. M pa konn give up, pi gwo defèt mwen se sa. Paske m pa yon fanm ki janm pèdi batay. M pa yon fanm ki janm pèdi batay. Men lè w fè 15 an w ap batay, ou febli. M febli, m pa kapab ankò. M pa ka batay ankò. M pa ka batay ankò. M pa gen enèji a ankò. M pa gen menm enèji a ankò. M ap toujou renmen mari m, m ap toujou respekte l, m ap toujou la pou li. M p ap janm pa la pou li. M pa ka batay ankò. M fèb. Mwen fèb. Mwen fèb. M pa ka batay ankò. M travay di anpil. M batay di anpil. M pa kapab ankò. M febli. Pa gen anyen m pa fè. M fè tout sa m kapab. On grenn bagay ke m pa t ka fè. Grenn bagay sa m pa t ka fè l. Give up moun ke m ye a. M chanje moun ke m ye a. Mwen viv pou relasyon m. M fè tout sa m te kapab. M goumen, m goumen a fanm bò isit, m goumen a fanm bò lòt bò, m goumen a this, m goumen a that, m goumen a sesi, m goumen a sela. M pa ka goumen ankò. M bay vag. I give up. But mwen pa kite mari m. M pa kite mari m. M jis deside viv pou mwen. Kòm mari m pa dakò, pa vle relasyon ankò, kounye a m fokis sou tèt mwen. M fokis sou fè Blondy plezi paske Blondy pa t janm t ap viv Blondy. M t ap viv on moun ke mari m te vle, se moun sa l te vle. So m te ba l moun ke l te vle a. Kounye a m ap viv pou mwen. Blondy k ap viv kounye a. La vraie Blondy. E pou m tounen sou sijè sa ke mwen t ap di nou an. Yeah, anpil moun ki di ke, oh, yo te konn ede m, yo te konn sesi, yo te konn sela. Se pa manti ke li ye, se laverite ke li ye. Yo pa fè manti sou mwen. Gen anpil moun ki fè manti alò. Men gen anpil moun se verite yo ye. Yo te ede m nan wout lan vrèman vre. Yo te ede m. Lè m potko konn kiyès ke m ye, lè m potko konn kote m prale, lè m potko konn deviz mwen, lè m potko konn chemen m, lè m potko konn vrè wout mwen, lè m potko konn desten m, lè m potko aksepte moun ke m te ye a. Yo ede m vrèman. Yo fè wout pou mwen vrèman. Yo fè wout pou mwen vrèman. But sa pran m tan. Men jounen jodi a m konn kiyès ke m ye. Jounen jodi a m konn kote m prale. Jounen jodi a m konn desten m. Jounen jodi a m konn chemen m. Jounen jodi a m konn sa m vo. Jounen jodi a m konn wout mwen. M konn sa k trase devan m. E tout sa mwen akonpli yo, mwen arive konnen yo. Jan m sot di nou an, se paske menm zam mwen te konn ap brake nan tèt lòt moun nan, mwen te vin vire l, mwen brake l nan tèt pa m. Menm kritik m te konn ap bay lòt moun yo, mwen vin bay tèt mwen yo. Menm defo m te konn wè nan lòt moun yo, mwen te ouvè zye m pou m wè defo yo nan mwen tou. Menm manti m te konn ap fè sou lòt moun yo, mwen te vin wè ke manti sa yo sipoze fèt sou mwen tou. Menm akizasyon m te konn ap fè sou lòt moun yo, mwen te vin rann mwen ke akizasyon sa yo sipoze fèt sou mwen tou. E se sa k ede m avanse. E se sa ki ede m jounen jodi a. Gon seri de sitiyasyon m pa ladan yo ankò. Gon seri de kote m pa ladan yo ankò. M pa fè jalouzi pou moun ankò. M pa rayi moun pou sa yo posede ankò. M pa rayi moun pou moun ke yo ye ankò. Bat bravo. Bat bravo pou lòt moun. Aksepte lòt moun, renmen lòt moun. Pou ka aksepte tèt ou, pou ka renmen tèt ou. E sa m te gen pou m di nou. M te nan toune an Ayiti, m pa t ka pale avèk nou. So, m tounen lakay mwen, m fè ti live sa. Kòm chak ane nou toujou fè l. Chak ane m toujou fè ti pale sa, franchman, an tout franchiz avèk nou. So, m te tounen la pou m vin fè l ansanm avèk nou, kòm dabitid, kòm chak ane, kòm on le fait tout le temps. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade. Mèsi avèk ou menm ki t ap tande. M swete ke an 2021 an, ou ka an mezi, ou ka gen ase de kouraj, ou ka gen ase de matirite pou brake zam nan nan tèt pa w. Li lè li tan pou brake zam nan nan tèt pa w. Aprann brake zam nan nan tèt pa w. Li lè li tan. Vire zam nan sou ou. Zam ki nan men w konsa tout lasent jounen w ap brake sou moun nan. Vire l. Mete l nan tèt ou. Debloke tèt ou. Bay tèt ou yon chans. Rèv yo gran devan w. Sispann fokis sou rèv pa moun. Rèv pa w la pi gran. Rèv pa w la pi bèl. Rèv pa w la pi long. Men pou w wè l, fòk ou vire tèt ou sou chemen pa w la. Sispann kenbe tèt ou konsa. W ap veye moun pou yo pa depase w. Imajine w konsa tout lasent jounen w ap Ou konsa tout lasent jounen w ap veye moun nan pou l pa depase w. Imajine w si w te konsa, w ap gad devan w, ou te kite l dèyè nèt. Sonje m di w, pa gen yon moun mwen te jalouz de yo jounen jodi a m pa depase yo. M te konsa. Nòmal, m ap toujou rete konsa nan jalouzi. Paske tank ou konsa, moun nan li menm li konsa. Ou konsa, moun nan konsa. Ou konsa, moun nan konsa. Men a sa m ap kite w jodi a. Moun w ap fè jalouzi pou li a, ki fè ke ou pa ka avanse a, ou konsa, moun nan konsa. Chak. Sorry guys. Gon moun ki te rele m. Chak lè w santi w pral fè w jalouzi pou yon moun, men yon ti bagay m ap kite w avèk li. Chak lè w santi w gen gwo venn pou yon moun. Chak lè w santi w anvi joure yon moun. Chak lè w santi siksè yon moun deranje w. Chak lè w santi avansman yon moun rive sou ou, li nwi w, li fè venn ou monte. Toujou sonje, tèt ou konsa. Tèt moun nan konsa. Pa janm bliye sa. Ou bezwen pou tèt ou konsa. Bay moun nan yon chans pou l vire dèyè gade tou. Fokis sou tèt ou, ba moun sa yon chans pou l vire gade w tou. Sispann vire konsa. Sispann. M pa ka wè sa n ap di la. Ki pwogrè k gen nan mouvman sa? Gade l byen. Jenn fanm ayisyèn. Avè nou m ap pale plis. Gade m byen. Ki pwogrè w ka fè konsa? Ke vire gade yon lòt bagay ki pa enterese w. Ou pa wè chak fwa w vire gade konsa se yon lòt bagay ou vire gade? Poze tèt ou kesyon. Chak lè w vire tèt ou konsa, èske se pa yon lòt bagay ou vire gade? Se yon lòt bagay ou vire gade. Wè, men sa m ap fè a, men sa k pa m nan. Live la, se pou mwen li ye. Men m vire dèyè pou m gade yon lòt moun Ki pwogrè sa ka mete sou vi m? Ki avansman sa kapab fè ke mwen fè? Kijan sa pral ede m? Kisa sa ap fè pou mwen? Men si m konsa m ap pale avè w, n ap fè yon konvèsasyon. L ap itil ou pou konprann mwen, pou tande m, pou nan menm paj avè m, pou wè reyaksyon m, pou wè emosyon m, pou wè tout. E mwen m ap ka li sa w ap di m nan la. Se sa k nan avantaj mwen. So sispann vire. Focus. Men mouvman. Aprann fè sa. Aprann rale tèt ou. Aprann fout tèt ou devan. Mèd Blondie. Fout focus. Sa w fout gen? Sa k fout gen? Ki sa k fout gen? Ou ka fout fè l tou. Sa w fout gen? Ki sa k gen? Enhen. Sa w gen? Aprann di sa. Se te Blondedy Ferdinand. M te kontan pale avè w. À la prochaine.